Bonjour à vous, dans le précieux nom de Jésus, c'est votre sœur en Christ, sœur Michel. Bienvenue sur Rubrique Biblique. Merci Seigneur pour ton amour infini. Merci de nous avoir gardés pendant la nuit. Ebyen maten an nou vin devan w avèk tout nos frères et sœurs pou nou kapab mande w yon bagay ke w deja fè pou nou. Si w deja reveye nou Seigneur, pa gen anyen ke w pap fè. Alò, olye ke nou mande, an nou pito fè w konfyans nan plan ke w deja gen pou nou maten. E kèlkelanswa sa ki ta vini anfas nou, nou konnen ke se pa nou menm k ap batay kont li. Paske l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Merci Seigneur pour la présence du Saint-Esprit dans nos vies. Merci de nous avoir envoyé cette aide qui est le Saint-Esprit. Paske se li menm sèl ki kapab ede nou navige nan mond sa ke nou twouve tèt nou an. Ou kapab kanpe nan yon kote, men ou pa konn kote ou kanpe a. Oubyen ou pa konn sou kisa ou kanpe. Konbyen nan nou maten an ki kapab fè eksperyans sa, ou sòti nan lakou lakay ou, ou kapab ap gade syèl la, w ap kontanple lanati, kafe w nan men w, w ap bwè. Epi soudènman, ou santi de pye w ap pran dife paske w te kanpe nan yon nich foumi. Ebyen, maten an, mwen vle di w ke mond sa a, se kòmsi se nan yon nich foumi ke w ye. Bondye pa t kreye l pou l te konsa. Men aprè ce qui a été fait, après la désobéissance, après le péché, ebyen mond lan se konsa ke l vin ye. Si ou menm ou pa santi l, se paske Bondye mete pwoteksyon l sou ou. Gen de katye ou abite frè m, se ou menm sèl wi k pa nan move bagay, ki pa gon bagay ke w ap leve, w ap sèvi, w ap mete des, w ap mete dat an devan l pou pwoteje w. Se ou menm sèl wi. Gen de nan fèt ou antre, se ou menm sèl wi k pa konn ki rezon fèt la la. Gen yon kote w rive, tout moun ap vin ba w lanmen. Se ou menm sèl wi ki pa konprann se sonde y ap sonde w. Men piske Bondye wè w inosan, li wè w pa konn sa k ap fèt la, li wè w pa konn ki kote w kanpe, ou pa konn si se nan yon nich foumi w antre, l antre ansanm avè w. Ebyen ke pwoteksyon sa a rete sou lavi w maten an. Paske gen de travay ou antre ladan l, se sèl ou menm ki moun ou ye a. Moun nan konn gade w, li di w se yon timoun. Men ou timoun jiskaske li eseye w, paske lè l a eseye w, se pa ou l ap jwenn, se Bondye l ap jwenn. Maten an, an nou mete Bondye, an nou mete sou nou epolèt Bondye a. Lè yo vin sou ou pou yo wè w grade dans le ciel. Lè yo vin ba w lanmen ki pa sa pou Bondye kase ponyèt yo dans le monde invisible, dans le monde spirituel. Lè yo vin manyen tèt ou, olye yo pran se bay y ap bay. E nou pa gen anyen n ka pran de yo paske yo pa gen anyen lakay yo. Lè moun nan vin manyen epòl ou, e lè l manyen epòl ou, l pa manyen l senp. Men mond w ap viv lan. Lè l panse l ap pran, se pou l pran kouran, pou choke l pou sa l gen nan li an disparèt, pou l vin mande w ki moun ou ye, pou w ka di l ou se pitit Jésus-Christ de Nazareth, celui qui a créé le monde et tout ce qu'elle renferme. Maten an, kèlkeswa sekou ke nou bezwen, se nan Bondye ke n ap jwenn li. Kèlkeswa jan ke nou ta kanpe nan nich foumi, nou p ap santi l. Paske Letènèl dezame ap ankoure, ap mete otou de nou menm, antoure nou avèk Sentespri l kòm etan yon kouvèti pou nou menm. Paske se vre ke n ap viv nan yon mond ki vrèman evil. Yon mond ki ranpli de mechanste. Ou pa fè moun nan anyen. Ou pa gen anyen ou fè moun nan. Men moun nan li menm li santi ke sa l t al pran kote a, fò l eseye l sou ou. Fò l eseye, bon ki moun ou ye? Ok, ou fa fò, se ou menm, se lavi w, m pa ka jere w. Men ki dwa w pou al eseye pitit Bondye ki pa nan menm wout ansanm avè w? Al goumen a dyab parèy ou yo. Maten an, ke tout èd ou vyen de Letènèl, paske li enpòtan pou konnen ki kote w kanpe nan mond sa a, e si w pa ta konnen ki kote w kanpe nan mond sa a, li enpòtan pou konnen kiyès ki asirans ou. Jezikri de Nazarèt se asirans ou. Aprann pitit ou pou yo konnen kiyès ki asirans yo. Paske lè mond sa a, y antre ladan l, yo kanpe nan nich foumi sa a, se pa tout tan w ap la pou yo. Maten an, an nou leve tèt nou vè lè montay, d'où nous viendra le secours. Le secours nous vient de l'Éternel des armées. Lisons ensemble Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Lè w ap vin kanpe anfas pitit Bondye, konnen yo lakay papa yo. Yo lakay papa yo. Sa w wè w deside sèvi an, li pa lakay li. Li pa sou yon bagay ke l te kreye. Il n'a rien créé jusqu'à présent. Jusqu'à présent. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle, celui qui garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni dort celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Maten an men sa ke n ap li sou lavi w pandan w ap pran lari, pandan w pral nan travay, pandan w pral nan lopital la kote w ap travay, pandan w pral nan lopital la kote w malad, pandan w pral pran yon egzamen maten an, pandan w pral rankontre avèk yon moun, pandan w pral nan yon entèvyou pou travay, pandan w pral fè konesans avèk yon moun ki bezwen antre nan lavi w kòm etan yon mari, kòm etan yon mennaj. Maten an ou bezwen pou mete amur sa sou ou, sou lavi w. Paske gen de moun ou pral antre nan lavi w, se swa l mennen w nan bon chemen, oubyen l rale w mennen w nan move chemen. E si w pa gen prezans Bondye lakay ou, li va gen laviktwa. Maten an, an nou mete amur de Dieu sou nou, sou lavi nou, sou lavi mari nou, pitit nou, madanm nou, fwaye nou, tout sa w posede, pote l bay Bondye maten an. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. Voilà ce qui est dit sur votre vie. Recevez-le au nom de Jésus. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. E ke tout moun, tout sa ki panse vin fè w mal maten an, ke yo resevwa sa pou yo resevwa du royaume céleste au nom de Jésus-Christ. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ke pawòl sa yo antre nan lavi w. Mete pwoteksyon sou ou a 100%. A 100%. Paske ou menm, ou pa gen yon moun pou al chita devan l sou chèz ba pou resevwa. Maten an se Jezikri de Nazarèt. Nou p ap jije pèsonn paske toutotan ke yo poko jwenn limyè la, yo poko tande pawòl la, y ap gen tout dwa yo pou yo fè sa y ap fè a, pou yo pran direksyon ke y ap pran. Men nou menm ki gentan tande l, nou pa ka tounen kote nou te ye. Se devan ke n ap gade, se nan pye Jezi pou nou vini pran les protections nécessaires pou lavi nou, pou lavi pitit nou, pou lavi fwaye nou, pou lavi travay nou, pou lavi biznis nou. Ou pa bezwen mete anyen nan biznis ou. Wi, m konnen lè lèzòm antre, yo gen de priyè, gen de bagay yo ka fè anndan, k ka fè anyen pa mache. Men ke lanj de Letènèl kanpe otou de tout se ke ou menm, li pèmèt ou kreye avèk men ou, avèk lide ou. Alelouya! Maten an nou di, L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Ke pawòl sa rete sou lavi w. Ke pawòl la rete sou lavi w. Mèsi Senyè pou tout sa w fè pou nou, pou tout sa w ap kontinye fè pou nou. Maten an nou resevwa amur sa sou lavi nou. Nou resevwa kouvèti sa sou lavi nou. Ke Bondye wen w. Ke Bondye wen w. Ke Bondye wen w. Au nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Maranatha, Christ revient. Allez faire des disciples pour le royaume céleste. E lè mwen di pawòl sa, mwen di l pou kapab toujou sonje, pou fè disip, petèt nan fason ke w viv, petèt nan jan w pale, nan jan w abiye, petèt nan jan w konvèse. Allez faire des disciples pour le royaume céleste. Pa kenbe l pou kò w. C'était votre sœur en Christ, sœur Michelle. Que la présence de Dieu vous accompagne ce matin. Restez bénis. My heart is torn.